pitit nou, l ap kraze o non de Jezi. J'ai soif pou m wè timoun yo fè relèv legliz. J'ai soif pou m wè timoun yo vin dè lidè otantik. J'ai soif pou m wè pitit pastè yo antre legliz, vin chita, vin tande levanjil, vin mache dans la ligne de Dieu. Konbyen moun k ap tande sa aswè a? Jezi ap di, j'ai soif pou m wè manman a pitit ini. J'ai soif pou m wè papa a manman ini. Jodi a moun yo fonksyone tankou de elmi. Ou mèt wè legliz la la, men yo pa menm kouche sou menm kabann ankò. Se youn sou kanape. Men menm yon ti manje pa gen ankò. Pa gen vi ankò, pa gen lapriyè ankò. Tèt bagay yo tèt anba. Men kòman nou pral fè jwenn gras Bondye pandan ke kay la pa bon, kay la pa gen lapriyè ankò, kay la pa gen onksyon ankò, kay la pa gen lanmou ankò, kay la se goumen ki gen ladan l, kay la se joure. Gad figi w non nonm sa. Legliz, Jezi ap di j'ai soif paske baz legliz la, lakwa etabli l, men nou menm sa n fè a baz la? Konbyen moun ki tande sa m ap di a? Syèl mete pilye yo, syèl ba nou estrikti a, men nou menm kòman konstriksyon an ye? Se sa k fè m gen yon mesaj m preche ki di suivons le modèle. Paske si anpil moun te swiv la croix de Jésus nou t ap fè anpil efò. Si anpil moun te swiv la croix de Jésus gen de bagay nou pa t ap antre kò n ladan l. Gen de bagay nou pa t ap aksepte fè paske nou t ap respekte valè lakwa. Men jodi a nèg la mèt la nan legliz l ap jwe, mizisyen m yo. M priye Bondye, Bondye beni nou pou n kapab dè mizisyen onksyone. M priye Bondye pou Maestro Samuel ka toujou yon òm onksyone ki sensè a Bondye l. Pou lè w ap jwe òg la se pa fo mouvman w ap bay moun. Se pa djaz w ap bay moun la. Konbyen moun ki tande sa m ap di a? Men se touch espirityèl k ap poze sou mizik la. Epi lonksyon di Sentespri ap anvayi asanble a. Aswè a, Jezi ap di, J'ai soif. J'ai soif pou l wè gason ak gason sispann marye. Jodi a, anndan legliz, bagay sa anvayi, sa k fè m ap di manman ak pitit k ap tande, manman ak papa k ap tande la, lè nou wè de ti fi byen kounye a, pa vin di pitit entèl li ye, sè entèl pa konn kòman li edike pitit li. Ou mèt pa di amèn zafè w. Gade anpil moun n ap flate figi pwotestan pou n ap bay pitit nou a moun. O yo pral etidye ansanm. Yo pral fè devwa ansanm. Monchè pito al lekòl ou menm pou fòme pitit ou lakay ou. Konbyen moun tande sa m ap di a? Paske fanmi m te fè yon erè nan vi yo. M gen dènye ti sè m nan ki rele Tabita. On vakans dete konsa, epi yo dakò pou l al kay on fanmi nou. Epi menm mwen menm nan semèn sa m t ap preche on semèn revèy, sa m ap di w la pase Ayiti. Si nous sommes, nous sommes des soldats. M t ap preche nan Efezyen, kote l di armez-nous des armes spirituelles. Efezyen 6. Kote m t ap esplike kisa k on sòlda, on sòlda s on eleman ki gen karaktè. On sòlda s on nèg ki gen espri dekip. Jodi a pa gen moun anndan legliz ki gen espri dekip ankò. Tout moun pou kont yo. Tout moun ap fè afè pa yo. Pa gen moun ki gen objektif inite ankò. Pa gen moun ki gen vizyon legliz. Tout moun gen vizyon pwòp tèt pa yo, fanmi pa yo sèlman. M ap eksplike yon sòlda, se yon nèg ki pa pè figi lòt lame, paske depi l te gentan fin wen, li te gentan fin ri, yo te gentan fin rele l, li gen antrènman l ap swiv. M ap detaye reyalite de sòlda. Epi nan fen, nan dimanch swa, m ap di yon sòlda se yon nèg ki gen yon bal o kanon. E m ap tou pwofite di l pou legliz sa a, m ta priye Bondye pou legliz sa a gen yon bal o kanon. Paske yon kretyen otantik, Jezi ap swaf pou nou aprann deja brake zam nan. Paske gen de konba ou pa ka rele moun, gen de konba ou pa menm wè kot telefòn nan tonbe, gen de konba telefòn nan dichaj, gen de konba nèj ki gentan okside ou kawoutchou machin nan. Pa gen afè ou pral rele pastè, pa gen afè ou pral rele frè, pa gen afè ou pral rele sè, pa gen afè. Tout moun nan biznis pa yo, tout moun okipe. Sa se biznis pa w, sa se challenge pa w, sa se pwoblèm pa w. Letènèl ba w onksyon, ou dwe ka jere pa w. Gen de atak ou genyen ou pa gen tan pou al brake zam. Èske moun tande sa m ap di a? Gen de atak ou genyen frè mwen, se pèje gachèt la. W ap tonbe w pèje gachèt la. W ap kouche sou do pèje. vini, kèlkeswa jan ènmi an vini, ou tire l. Paske se pou pozisyon w ki enpòtan. Èske zam ou o kanon? Èske w netwaye zam nan? Epi m t ap di, fò sòlda se yon nèg ki toujou karese zam li. Jan gen nèg lè yo te nan mond lan yo di karese boubout la. Paske y aprann ou zam ou se li k zanmi w. Konbyen moun ki tande sa m ap di a? Se sèl mwayen pou sove zam ou. M santi Jezi ap di mesye je swa pou tout nèg ame yo reyèlman. Pou tout nèg aprann klin zam yo pou zam nan pa wouye nan men. Gen moun ki gen onksyon wouye, gen moun ki gen onksyon ki pa renouvle, gen moun se sou ansyèn gras l ap fonksyone. Jezi ap di je swaf pou nou renouvle gras la, pou nou ret konekte avèk lesyèl, pou onksyon kapab fluid nan nou, pou lè l tire, pou zam nan, pou bal la ka fè efè e tonbe kote l dwe tonbe a. Wi m ap preche, mwen di yon sòlda pa gen 2 ekipman. Li gen yon sèl inifòm. Si w pran lame amerikèn, gen US Navy, gen Marines, gen Army, gen Navy SEAL. Navy SEAL la diferan de US Navy. Gen Air Force. M kwè gen yon afè de 6 konsa ou 7 si m pa twonpe m. Chak moun, chak gwoup yo, yo gen ekipman pa yo. Chak gwoup gen misyon pa yo. Men jodi a ou wè pa gen wòl anndan legliz. Tout nèg fè tout bagay. Tout nèg antre nan tout pyès moun. Nèg la, li kite djòb pa l la, l fè djòb pa lòt la. Konbyen moun yo sa m ap di a? E sa k fè gen tout konfli sa anndan nou. Nou pa ka ret nan wòl nou. Paske Bondye gon gras l ap voye se nan adrès pòs ou al voye l. Men kounye a lè w al nan pòs lòt la, ou pa konn, ou pa t gen antrènman pou zam sa a. Chak gwoup yo gen antrènman diferan. Navy SEAL la gen antrènman diferan fas a Navy a. Army an, se sou latè l batay, Navy a batay nan dlo. Ou pa ka di m se yon Navy Bondye chwazi w, epi kounye a ou menm pou se nan tè ou vin goumen. Sa vle gen moun k ap mache de defèt an defèt, l ap di se dyab, men se nou k pèdi wòl nou. Amèn. Amèn, legliz, amèn, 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 amèn. Se nou k pa nan pozisyon nou. Paske pou gras la renouvle fò w ret nan pozisyon. Pou gras la renouvle fò w konn kondisyon batay la. E sesi se pa yon gran ame k ap gen batay men se estrateji. Se pa ògèy k ap genyen moun. Gen anpil nèg jodi a ki panse yo fin ansyen. Ou fin ansyen, w ap mouri ansyen. Jezi pa kwè nan ansyènte. Paske gon dal moun jodi a zam nan wouye pandan ou tou ansyen. Menm jan ou ansyen zam nan ansyen tou. Men li renouvle gras la. Chak fwa l renouvle gras la, li ba w diferan ekipman. Li ba w diferan ekipman, li ba w diferan zam, e l mete lòt katouch nan men w. Si batay ou a pi rèd, li ba w zam nikleyè. Paske Bondye pa yon Bondye de dezòd. Li konnen a chak onksyon w posede, gon tip de zam, a chak atak ou genyen, gon tip de pwoteksyon pou w genyen. Paske w gen zam ofansif e zam defansif. Jodi a tout nèg kouri dèyè yon sèl pòs, pastè. E m ap di yon bagay jodi a avèk lemonn k ap tande. On ne devient pas pasteur, on est né pasteur. M ap redi pou tout nèg k ap tande la. Gen pastè vokasyonèl, gen pastè okazyonèl. Legliz m ta renmen tande, gen pastè vokasyonèl, gen pastè okazyonèl. Gen nèg pa egzanp li te ka nan yon misyon, epi pastè prensipal la mouri, se li ki te aprè, yo tou pase l pastè. Men an mande l ki pye pastè a, ki tèt pastè, l pa konn anyen nan pastè, sa vle di ke yo lage l nan yon pòs li pa konn ni pye ni tèt pòs la. Paske pou pastè fò gen kè bèje. Pou pastè fò gen imilite, fò gen sajès, fò konn respekte moun, fò konn kòman pou pale a moun. Konbyen moun ki tande sa m ap di a? Pou pastè fò renmen fidèl yo. Pou pastè se pa lèt la pou pran nan mouton an, men fò bay mouton an bon manje pou l ka bay lèt. Konbyen moun ki tande sa m ap di a? Se vre fò nou bwè lèt. Paske nan menm Korentyen 19 je kwa, li di ke celui qui annonce l'évangile vive de l'évangile. Mwen konprann fò lide a manje, mwen menm se de levanjil m viv. Men m pa foure men nan pòch moun pou m pran lajan. M al sou jenou m, Letènèl voye kòbo tout patou. Konbyen moun ki tande sa m ap di a? Paske depi Letènèl ba w bon manje pou bay, gen moun l ap met favè, Gen moun si l ta bay yon galon lèt, l ap bay 2 galon. Konbyen moun konn sa m di a? Menm yon demi galon w ap jwenn. Konbyen moun konn sa m di a? Men si e manje pay sèch w ap bay. Pay sèch pa ka bay lèt. Amen. Pa gen dlo pou bay nan pak ou a, epi se ou vle mouton yo bay lèt. M pa konn ak kiyès m ap pale aswè a, men mèt pawòl la. Ou pa konn lè mouton yo gon ti danje, ou pa konn lè yo blese, sa pa di w anyen, epi sèlman chak w ap tann lèt. Amen. E sa fè m konprann David te di, li wen, Letènèl wen nou. Paske mouton an gon bagay lakay li trè frajil, gon peryòd an ete, mouton an gen tandans pran bèt, paske mouch gen tandans antre al ponn nan zòrèy li, l ap touye l. Se poutèt sa l di li wen tèt mouton yo pou mouch, pou bèt pa al ponn nan zòrèy yo. Men èske kounye a jodi a lidè nou yo konn sa yo pou yo dwe fè ak brebi yo? Imajine yon lidè, yon fidèl ou vin kote w gen pwoblèm ak mari l, epi ou menm e ou k kraze fwaye a. Bon, yo mèt pa envite m preche ditou. Paske sa Bondye di w di a fò w di l. Se sa k fè tout nèg ki gen foli preche nou poko de Dye. Paske depi w preche, preche yon sèl fwa nan tout vi w. Demen ou vin preche, preche ankò. Konbyen moun ki konn sa m di a? Aprè demen yo ba w preche, preche ankò. Men lè yo pa ba w preche tou chita chita. Amen.